Bonjour, bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo an. Jodi an nou pral prepare yon ti makaroni gratine ansanm avè m timoun. Ann ale! La se tout bagay mwen pral itilize yo, m ap moutre nou. Mwen gen zonyon an mwen te gentan rache ak tout piman dous, vyann mouli, cheese yo, makaroni, mwen gen heavy cream, mwen gen lèt kanasyon, mwen gen, la mwen gen dlo an, mwen mete bouyi, m ap ajoute sèl ladan. Men vyann nan m te gentan prepare li, epi se yon dènye ti touch n ap fè ladan li. Jis pou n gade kòman li ye. Kounye a, vyann nou fin prepare, n ap fè yon ti pase yon kiyè la nan makaroni an, jis pou li pa kole. Epi, apre, pou nou vide dlo an. Pou n kite l nan yon lòt asyèt. La, vyann nan fini. Epi, n ap tann makaroni nou kwit pou n al prepare li ansanm. M gen makaroni, lèt, ek cream of chicken, tout bagay yo nèt mwen te prezante nou. La, m ap prepare sòs bechamel la, mwen ajoute bè. M ap tann bè mwen byen fonn, epi m pral ajoute zonyon avèk piman dous. Bè mwen byen fonn la. Timoun, mèsi dèske nou abòne sou paj lan. M espere nou share paj lan. Mwen fèk ap kòmanse. M ta renmen nou agrandi paj mwen an. Ok, la nou mete zonyon, piman dous ansanm. N ap tann li fè yon ti lage kò li, epi nou pral ajoute lèt. N ap ajoute yon ti heavy cream, ki se lè ekreme. Nou mete li la, nou fè yon ti bwase l. Mwen bay videyo yon ti speed paske li te twò long. M ajoute cream cheese e m ajoute yon pati nan American cheese la, white American cheese la. M ajoute fwomaj tête de mort, m ajoute parmesan cheese. La m teste l pou m wè kijan l gou. M ajoute yon ti poud magi tou piti. Pa yon pakèt magi, pa bliye cheese yo gen sèl, yo gen gou deja. La m ajoute cream of chicken. Cream of chicken nan timoun li gen yon sekrè ladan l, espesyalman lè w mete l nan makaroni. Li fè makaroni an kole e li vrèman bon. La n ap ajoute makaroni an pou nou ka byen melanje tout bagay yo ansanm. Epi, apre, pandan ke n ap melanje la, nou te gentan prepare plato nou an, nou bere li. Epi, pou n al mete makaroni. Timoun li vrèman bon, nou pa fon ide. M ta renmen n eseye l jan m fè l la. La, n ap mete makaroni an nan plato an. Epi, apre, pou nou mete yon kouch vyann, yon kouch makaroni. Nou wè jan l bèl? Jan l bèl la, konsa l gou, wi. N ap ajoute vyann. N ap mete vyann nou la, vyann nou gou, makaroni nou gou. M pa bezwen di nou lè sa melanje, waw, se yon bonm. La, n ap mete dènye kouch makaroni an. Apre, nou pral ajoute yon ti pamezan sou li. Dèfwa gen moun ki konn ajoute yon ti pen, yo graje pen griye, yo mete sou li jis pou ba l bèl koulè. Gen moun ki mete parmesan cheese tou. Kounye a nou fini, n ap ajoute li. N ap pral set up fou an. N ap mete fou nou a 350 degre pou makaroni an pran san l, pou l bon. Nou pa pral monte volim fou an twòp. La m ap chofe fou m. Timoun, m pa konn sa k te pase m. Fou m a 350 degre, m wè m ap monte l, m pa konn poukisa. Nou konprann? Strès! Ok, la, fou mwen ap chofe. Tout bagay se top. Epi, nou pral mete makaroni an anba fou. Ok, la nou mete makaroni an. Nou mete makaroni nou epi n ap tann li bon. Ok, la n ap wè m gen 2 plato makaroni. M te rete yon rès makaroni, m just melanje l avèk vyann nan. Gon pati mwen melanje a vyann nan, gon pati mwen mete yon kouch vyann, yon kouch makaroni. La makaroni nou prè, nou pral foure yon kouto anndan l pou nou wè ki koulè kouto a soti. Kouto a ap soti menm jan nou te foure l lan. Sa di nou ke makaroni nou an kwit. Byen kwit, pa gen sòs ki kole ladan l, sa vle di li prè pou li manje, li prè pou li sèvi. Ann ale, makaroni nou byen bon timoun, nou pral manje ansanm. N ap byen manje, imajine nou. Epi n akonpanye l a yon ti moskado, yon ti diven kèlkonk. Sa depan de ou menm jan w vle manje l. La, makaroni nou an fin prepare, kòmante, share.